Pèp ayisyen nou pral kriye. Biw! Bonjou bonswa fanatik komedyen Ti Siga yo kòman nou ye? Nou konnen l deja komedyen pa nou atis Ti Siga. Sa w di m la a? Nou konn sa k gen la? Sa nou konnen k gen la fanatik yo? On ti mache m ap fè la paske demen si Dye vle se fèt mwen. Mwen t ap pale avèk yon ex mwen, kounye a l sot rele m li di m konsa, Komedyen Ti Siga e pa demen k fèt ou a? Mwen di l wi. Li di, a m ap pote kado pou ou, m kontan, m kontan, m di ebyen oke mèsi cheri, pote kado a pou mwen. Lè m mande l ki kado l ap pote pou mwen an, li di, o o, ou pa konnen m gen anpil kado? M ka ba w nenpòt kado kè w ap kontan an. M di ebyen pote kado a pou mwen. Kounya mwen ekri l ankò yon ti mesaj pou m wè ki kado l ye. Li di m konsa, ou pa konnen m gen yon bagay nan mwen ki dous dous dous. Depi m pote l pou ou w ap renmen l. Lè m mande l kisa, li di m bagay ki konn fè w rele wouououou. M di an, sa, ou mèt kite l. Si e pou sa ou mèt kite l, paske m t al lopital, doktè di m pa pran bagay dous nan men moun ankò. Biw fanatik yo nou konnen l deja komedyen pa nou atis Riga ou konn sak gen la yon mizik ki pral sòti map fè repetisyon Nou konnen l deja map fè repetisyon biw. Sèl bagay humm. Biw biw fanatik yo nou konnen l deja komedyen pa nou atis Tiga si nap byen gade m la nap wè non solèy mwen ye yon ensidan ki rive la mwen vle pataje l ansanm avè nou fanatik yo pa bliye abòne like pou yon lòt zanmi ka wè l. Sa misye di la? M pa konprann. Monchè fanm kout se yon gwo pwoblèm yon fanm kout ki ansyen ex mwen e mennaj mwen li ye se fèt li kounya li rele m li di m konsa oh cheri vin fon pase yon ti moman avè m lè m rive map pase yon ti moman avè l nou danse nou pataje nou bwè epi pandan m di m prale Li di, O cheri, vini m pale w. Nya lè m tounen kote li, li di, O, apa w prale, ou pa ban m yon douzèn kout kòk aswè a? Kounye a, menm kote a, mwen sezi. Mwen di, Fè yon ti tann mwen, m pral lakay mwen. Lè m rive lakay la, m al dèy kòk pote pou li. M di, Cheri, m pa t gen kòk avè mwen. Demen si al nan mache al achte yon douzèn kòk, wa kite l la pou beke w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Menm kote a, manzè fout m yon kalòt, boo! M pa vle sa rive nou epi m pataje sa avè nou. Pase fanm kout son pwoblèm. Mwen menm m pa t abitye avèk fanm kout, se yon fanm long ki nan men m. Pase depi w wè m fache avè l, m pwòp m pran tete goch li, m kòmanse souse l mwouuuumm, sa w tande a w tande se wi, wi, wi. Gèt manman w. Sèl bagay humm. Biw biw fanatik yo nou konnen l deja komedyen pa nou atis Tiga si nap byen gade m la nap wè non solèy mwen ye yon ensidan ki rive la mwen vle pataje l ansanm avè nou fanatik yo pa bliye abòne like pou yon lòt zanmi ka wè l. Sa misye di la? M pa konprann. Monchè fanm kout se yon gwo pwoblèm yon fanm kout ki ansyen ex mwen e mennaj mwen li ye se fèt li kounya li rele m li di m konsa oh cheri vin fon pase yon ti moman avè m lè m rive map pase yon ti moman avè l nou danse nou pataje nou bwè epi pandan m di m prale Li di, O cheri, vini m pale w. Nya lè m tounen kote li, li di, O, apa w prale, ou pa ban m yon douzèn kout kòk aswè a? Kounye a, menm kote a, mwen sezi. Mwen di, Fè yon ti tann mwen, m pral lakay mwen. Lè m rive lakay la, m al dèy kòk pote pou li. M di, Cheri, m pa t gen kòk avè mwen. Demen si al nan mache al achte yon douzèn kòk, wa kite l la pou beke w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Menm kote a, manzè fout m yon kalòt, boo! M pa vle sa rive nou epi m pataje sa avè nou. Pase fanm kout son pwoblèm. Mwen menm m pa t abitye avèk fanm kout, se yon fanm long ki nan men m. Pase depi w wè m fache avè l, m pwòp m pran tete goch li, m kòmanse souse l mwouuuumm, sa w tande a w tande se wi, wi, wi. Gèt manman w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gèt mesye. Gèt kote m manke mouri mesye. Ou mal pati. Gèt. Chita la nan souse, nan souse. Sa w di m la? Mesye gade kòman yon bagay dous mesye nan souse. Li gon ti gou sèl mesye. Shit man. Ban mwen, ban mwen, ban mwen mesye bagay la dous nan souse wi mesye. Ke jwenn mwen mesye. Ah. Li gon ti gou chokola. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ban m gade, ban m fè yon ti kout souse ankò. Gyèt manman w. Gyèt mesye.